N ap gade pa rapò avèk Anie Alerte ki gen yon foto sou entènèt lan la ki vrèman viral, pa rapò jan l te abiye, gen moun ki estime ke atis lan vann pati entim ni plis ke vra l nan aktivite sa a. Gen anpil moun ki estime ke atis lan te ka fè mye, sitou nan fòm aktivite sa yo. Mwen menm, ou konnen, pozisyon pa m ap toujou ap ba w paske la avèk Anie an, m pa konn si w te gade l pa rapò, m konnen ou te an vwayaj, mon ami frè. M gade kèk ekstrè, wi. Men, avan tou, mwen menm, ban m gade yon ti bagay tou piti. Mwen menm kisa m vle chak moun konprann k ap obsève rezo a, gen de pafwa, gen de bagay, lè yon atis ki gen foug tankou Annie, mwen m toujou di l sa, li gade kisa egzakteman maestro aprè bal la k ap rete pou li. M pa konn si w konprann sa m di w la non. Li pa jwe bal la sèlman paske li konnen li pa gen mizik, men li jwe bal la pou l konnen aprè bal la kisa k ap rete pou l rete nan aktyalite a. Yeah, sa di l ap chache atansyon moun yo. M panse se yon estrateji li ye. Paske Annie te fè yon albòm, moun yo pa t janm fokis sou albòm nan, men yo te fokis sou sa l ap di ak sou Bedjine ak Kadilak. Ebyen jodi an la a, Annie son Annie son Blondedy 2. Lè m di w Blondedy 2 a maestro, s on moun aktyèlman l prè a tout bagay. Sa di, sa ki enpòtan pou li se rete nan deba a. Ya, si w ap gade foto a mèt la, ti koukoun Annie kwochi nan ti kilòt la. Men se pa sa ki enpòtan pou li. Se demen maten, e si w ap gade w ap wè Rutshelle vle antre nan lin nan tou. Kote ke l ap vin avè yon seri animasyon oze. Paske, ke ou vle ke ou pa vle l, albòm 12 era pa pot anyen pou Rutshelle non. Li klè, li klè, pa gen asòti de la. Si yon moun pap fè defans di dyab, sa yon moun ka, tout moun fè konsta a men. Yeah. 12 era pa pot anyen. Donk, si l pa pot anyen pou Rutshelle, e sa trè klè, e w ap gade dènyèman Rutshelle fè yon tweet, se de tolere l rekontinye ap pale, ki sou albòm nan, ki se yon mizik ki te fèt deja. Sa vle di se pou m kapab di w, medam yo vin konprann jodi a la a, kisa popilasyon an renmen, kote ke Bedjine li menm pa ka antre nan lojik la, se sa k fè m di Bedjine oblije sòti yon mizik, se mizik ki konn fè, se mizik ki kenbe l nan aktyalite. Kounye a la, nou pa ka mande l tou pou l al nan choute pren pase li pa t konn abitye choute pren. W ap pale byen. Nou pa ka al mande l pou l al nan mete bagay. Bon, petèt tou, m gintan konnen nenpòt sa, bon, pandan m ap sa maestro, Bedjine ta sèlman pran mikwo la e di yon bagay ki gen rapò avèk moun yo, rezo a anflame. Wi, paske se sa moun ap chache menm. Tankou li pran pòz li reponn Rutshelle, li pran pòz li reponn Annie. Rezo a anflame. E medam yo pa ka tann sa non. Maestro, èske w panse tou, èske w panse tou si Bedjine antre nan lojik sa la, asèpte bif la frape avè w, l ap nan avantaj li? Pou n pa pèdi fil deba, pou m resantre li, n ap pale. Non, m jis poze w kesyon sa, 1, 2, 3, 4 pou nou wè ansanm. Èske w panse l ap nan avantaj li? Monchè, byen sur master. L ap bon ni pou Bedjine, ni pou lòt medam yo. Paske ban m di w yon bagay maestro, se showbiz li ye, biznis li ye, mizik li ye. Paske pa gen mizik san, bon jan nèg yo te di nan mizik Zenklen, pa gen mizik san fanatik, pa gen mizik san entèreyaksyon, san polemik. Kounye a, sa k ka kreye pwoblèm nan, se lè polemik lan li kòmsi li depase lè bòn oubyen li depase limit lè m ap antre nan pèsonalite, m ap antre nan vi prive yon moun oubyen m menm anvi fè lòt moun nan mechanste, pou mwen menm se la l pwoblèm. Men, si pou Bedjine oubyen nenpòt ki lòt atis ap fè polemik antre yo menm, yonn chwazi reponn lòt, brother, m garanti y ap fè plis lajan wi, men m p ap jwenn yon gwo kòb sa. Mwen menm, e bagay sa fè m raple m, sof ke ou konnen fi gen twòp haine maestro. Wi, non, fanm Men medam yo gen bagay nan men yo la, si yo vle la pou yo kenbe endistri a pou 2026. Exactement. Pou yo bwè, pou yo bwè mesye yo wi. Medam yo gen bagay nan men yo. E si tout fwa ke. Se de bagay ma sè, medam yo te ka antann yo, yo fè yon triyo a 3, yo pa kite moun konnen. Yo antann yo, ok, men kòman n ap fè l, men kòman n ap fè l, men kòman n ap fè l, epi sa w tande a, lajan ap fèt, epi sa w tande a menm, yo milyonè. M salye Darline Desca sou track sa. Darline Desca mòlkòy tout jan pou l antre nan bagay la, li pa kapab non maestro. Li pa ka jwenn, wi egzakteman. Men Darline Desca ap chache yon priz lontan wi. Ban m di w yon bagay, ou fè yon pwen ki enpòtan la. Pandan n ap pale de sa, gen de bagay m ap tou m ap tou pwofite pale de yo. E se youn nan pwoblèm nou gen nan biznis lan tou. M gen lenpresyon atis ayisyen ap pran pòz yo renmen kòb, nèg yo pa renmen lajan vre. Èske w konnen jis kounye a Master, depi septan a Tropicana egziste, m pa kwè, si memwa m pa fè m defo, djaz sa yo poko janm jwe ansanm? Ou imajine w si septan deside pou jwe a Tropicana, an m di fè yon konsè ansanm, ou imajine w ki kantite lajan ap fèt? Non, li pa fèt maestro, si li fèt kòman kòb la fè fèt? Non men, li ka fèt yon fwa, si l fèt yon fwa, nou fon sèl, nou fon kòb. Maestro, ban m ba w. E septan a Tropicana se yon eritaj. Yo chak gen, yo fèt nan yon ideyoloji mete ke fanatik septan e nan yon lin, e se sa Djakout avèk T-Vice pèdi la. E mesye yo kreten anpil. Ou wè si te mwen Shabba, maestro, lè m fè ekip, m t ap plis kole nan dèyè Bertho e T-Vice yon fason aske pou m retire fokis la sou T-Vice, sou Djakout paske Djakout pa egziste ankò. Non men se sa Shabba te fè wi, li pa t twò sere. Non men li pa sere. Sa vle di nan sans m di w li pa bagay la, nèg yo menm si li pat gen kanaval, kanaval pa t ap fèt nan peyi a, e mèt se pou stream, yo te dwe toujou kenbe challenge la. M pa konprann si w konprann sa m di w la. Wi. Menm si ke pat gen kanaval sur le terrain, men pou kenbe bif la an vi, e pou yo kontinye mete rit sa nan tèt popilasyon an, yo te sipoze kontinye ap frape menm jan. Maestro, ann tounen sou kesyon. Yeah, ann tounen sou Anie an, se la pou nou kapab pran kèk moun epi pou nou ka ale, pase lè a prèske rive. Fò n respekte lè a, ann ale. Yeah. Bon, mwen menm, kesyon Aby, Anie yèswa, pa bliye Master Nike, mizik avan tou. Li pa sèlman vin monte sou stage la la chante oubyen danse. Mizik gen tout sa wi papa. Showbiz. Ou pa ki lo show off. Donk, sitou Anie, jan w t ap di talè a, Anie estime ke li pa gen, li pa vrèman gen de mizik ki ka kenbe moun yo. Gon bagay ou sot di ki tèlman enpòtan, m gen lenpresyon w pa menm rann ou kont de sa menm. M gen lenpresyon Anie ap chache tout ti detay nèt. Wi. Men, de lòt kote, menm si yon moun di sa w vle de Anie, ou pa ka di Anie pa konn chante, ou pa ka di moun k ap jwe dèyè do l yo ap mal jwe. Donk, si l santi sa pa bay ase de bagay, l ap eseye kreye de lòt estrateji. Non men jodi a la, sa k bay mizisyen yo, se toujou swa l moute live oubyen ke li gon bagay lage nan lari an. E pèp la renmen sa tou maestro. Wi, Ok, maestro, nou p ap ret sou pwen sa a paske lè a ap travèse, n ap pran 10 minit, n ap pran, n ap resevwa kèk moun. Pa gen pwoblèm a sa. Depi l pa vini yon bon maten, l vini toutouni nèt. Bon, okontrè, m ta al nan bal Anie, m ta wè Anie abiye konsa devan, m ap kanpe nèt. M p ap janm deplase. Kanpe devan la, ti vè dlo m nan men m. M bwè ti dlo m nèt, apre sa m vire nan douch la. Maestro, M fè sa m gen pou m fè. An nou pran kèk moun non maestro, pou nou ka ale.